Bonjou, bonswa zanmi mwen yo, byenveni sou Kilouka Sa w dwe konnen. Jodi a mwen pote yon videyo pou nou, kote mwen pral esplike n istwa ki kache dèyè youn nan pi gwo mak de liks ki egziste nan mond lan, ki se Louis Vuitton. Depi jodi a mwen vle w konnen ke mak Louis Vuitton pote non moun ki te envante l la. Se de sitwayen sa m pral pale nou nan videyo a. Si w t ap mache, fon ti kanpe, si w te kanpe, fon ti chita, pral tande koze. Louis Vuitton. Louis Vuitton te fèt nan lane 1821 nan yon komin ki rele Jura an Frans. Li te leve nan yon fanmi pov. Papa l se te yon menuize, manman l se te yon komèsan. Men li te toujou akonpanye papa li nan travay li. Li toujou la ansanm ak papa li. Se konsa an 1831, lavi Louis Vuitton ta pral boulvèse, paske l te arive pèdi manman l ki te tout fòs li. Humm, nou tout konnen kijan sa di lè w pèdi manman w pandan w poukò chape, pandan w poukò ka bay tèt ou anyen. Kèlke ane pli ta, papa Louis Vuitton ta pral marye ak yon lòt dam ki rele Corinne Gaya. Se te yon mechant, se te yon vòlè. Li fè Louis Vuitton pase anpil mizè, li maltrete ti gason an. Li rann lavi l ensipòtab, envivab. Jis ti gason an pa ka rete, li santi l pa ka viv bò bèlmè a. Se konsa a laj de 13 an, Louis Vuitton oblije kite kay papa l pou l te ale nan kapital peyi a ki se Pari. San lajan nan pòch, san manje, li pran wout la. Li mache yon distans de 400 kilomèt plizyè jou nan wout apye. Bagay yo pa t fasil pou Louis Vuitton sou wout la. Se konsa li te arive jwenn yon ti travay atizana e se la li pral aprann travay bwa, metal, tisi. Se nan menm epòk sa Lafrans pral inogire premye wout tren li. Se konsa transpò a vin pi fasil, konsa plis moun vin nan nesesite valiz malèt pou vwayaje. Louis Vuitton ki te deja gen esperyans nan atizana, byen rapid li kòmanse fè malèt ak bwa ak tisi pou vann. Kòm malèt yo te konfòtab nan epòk la, Louis Vuitton te kòmanse gen anpil demand e se te yon chouchou pou kliyan yo. Louis Vuitton pa t janm sispann travay. Se konsa li ta pral envante yon nouvo pwodui ki rele sakamen. Se te yon nouvote pou tout moun. Konsa biznis lan ap mache, kòb ap antre. Jezi vire bagay yo pou Louis Vuitton. Kòmanse gen lajan. Men bagay yo pral chavire yon lòt fwa ankò. An 1870, lagè franko-pwizyèn eklate. Biznis Louis Vuitton brile, li pèdi tout materyèl li. Li retounen nan lari ankò, fwa sa se pi grav, li gon fanmi avè l. Louis Vuitton se te yon òm de kouraj, se te yon travayè, li pa t bese lèbra. An 1871, lagè tèmine, Louis Vuitton reouvri pòt li, fwa sa ak yon nouvo logo, ki se LV. Konsa biznis yo ap pran yon lòt estansyon, y ap byen mache. Avèk èd pitit gason li Jòj, Louis Vuitton ta pral konnen yon estansyon entènasyonal. Li ta pral ouvri yon mezon Louis Vuitton a Lond e yon mezon Louis Vuitton a New York. Bon pa dire, Louis Vuitton pa t fè twòp tan ap viv. An 1892, a laj de 61 an, Louis Vuitton ta pral mouri. Se te pitit gason li Jòj e Gaston ki ta pral pran larelèv. Se yo menm ki ta pral bay mak la yon estansyon e fabrike plis bagay tankou mayo, tenis, pantalon, sentiwon, mont elatriye. Se te yon plezi pou m te pote bèl ti istwa sa pou nou. Men pa bliye leson moral videyo a se, kote ou soti pa detèmine ki kote ou prale. Pa janm dekouraje ak rèv nou genyen. M ap kite yon kesyon pou nou, na reponn mwen nan kòmantè yo. Di m ki pwodui nou plis renmen nan mak Louis Vuitton, èske se mayo, èske se kepi, èske se tenis? Tchaw, a la pwochèn, se te yon plezi.